Santi bon. So, jodi an, nou pral pale de biznis pafen. Biznis pafen se yon gwo biznis. Si w se yon moun w ap chèche yon biznis pou fè e ke pou lajan w miltipliye vit, m ap sigjere w konprann pafen. Ayisyen jeneralman yo renmen santi bon. Yo renmen abiye, nou wè sa, yo depanse pou yo kenbe frechè yo. E youn nan eleman ke moun nan itilize anpil se pafen. Pafen an se yon ti boutèy, men ti boutèy sa li anpil, li koute chè. So, se yon bagay ki fasil pou transpòte, se yon bagay ki fasil pou stoke, li p ap ekspire. Donk, kèlswa kote w ye nan sosyete kote w ye, w ap toujou jwenn mwayen pou ekoule l fasilman, ke w ka gen yon store, ke w mete l sou etajè, ke se nan valiz ou vle pote l, se yon bon biznis. E jodi an m pral moutre w 5 gwo kote, kote yo vann an gwo, pou achte, pou fè bon pwofi, e yo ka voye machandiz sa yo ba ou kèlkeswa kote w ye. Sa vle di konpayi sa yo, y ap fè shipping, y ap asire yo ke y ap voye sa ou jwenn yo, sa w achte nan men yo ba ou kote w ye. So, ou pral vann gwo mak sa yo, e nou konn wè nan Macy's, nan Neiman Marcus, nan Lord and Taylor, tout gwo mak sa yo, Adidas, Abercrombie, e Gucci, e Ariana Grande, ok, Aqualina, e CK, Chanel, Diesel, yo, Givenchy, Gucci, wè. Nou pral gen tout gwo mak ke nou konn wè yo, e nan gwo store yo, nan gwo mall yo, nou ka vann yo tou pou nou fè kòb. Vin avè m, ann al swiv. Premye sa mwen pral prezante nou, mwen pral prezante nou Fragrance Net. Fragrance Net se yon konpayi, li twouve li nan New York City, ok. Li vann an gwo, yo vann an detay. E se yon konpayi ki la depi 1997. E lè w rive nan website la, ou ka wè tout sa yo ekspoze ap vann. Ou menm kòman yon revandè, kòman yon machann ou vle vann, ou vle fè pwofi, premye sa w pral fè pou, nòmalman, si w ka rele yo, rele yo, paske yo gen telefòn, e si pou kontakte yo, premye bagay w ap fè, w ap ranpli yon fòm kòm yon vandè, yon businessman, ok? Wholesale information. Ou prale la jis anba website la, w ap ranpli fòmilè sa a, bon, m klike sou li pou wè. E lè sa yo pral konnen yo annafè a yon businessman. Pri ou wè sou website sa, se pa pral pri pa w. Ou ka rele yo tou jan m di w lan, men nimewo telefòn yo la, 18857, ok, 37. Yo ba w nimewo si w ap viv Ozetazini, menm jan tou si w ap viv andeyò Etazini. E yo gen email tou, ou ka email yo tou, y ap ba w repons nan pe de tan. Si w ranpli fòmilè sa a, apati de moman ou etabli e, kòmsi m ta di w relasyon biznis ou avè w, e yo menm lè sa a, lòt kesyon, kesyon enpòtan ou dwe mande yo, se ke lè w ap pale avè yo, fò w mande yo kijan yo pran pèman e kijan y ap voye machandiz la ba ou. Sa se youn nan gwo kote ke ou ka mete, paske yo gen yon gwo warehouse, yo vann anpil gwo mak, donk sa vle di sa li vrèman l ap enterese w. Yo vann pou pafen pou fi, pafen pou gason, kolòy, tout bagay. Donk sa vle di yo gen anpil machandiz ki ka enterese w. Anpil machandiz, gade. Ok, yo gen tout mak sa yo ki ka enterese w. Donk, wè, ou ka gade la, tout sa w konn, m pa konnen, sa yo ou pa ka di m ou pa konn wè yo, kote w konn al achte pafen. Ok, Curve, Jimmy Choo, Boss Number 6, ok, Chanel Number 5, Dakar Intense, yo gen yo. Polo, ok, Dolce Gabbana, yo gen yo. So, sa vle di ke w ap jwenn, ou pral ka achte yo an gwo, pa kès, pa an kantite ke ou menm ou ka dezinye, ou fè yon gwo stock, y ap voye yo ba ou, e la w ap ka kòmanse fè biznis ou. Dezyèm lòt kote ke m pral vizite avè nou, se perfume.com. Perfume.com, yo menm se yon lòt konpayi, ok, e yo la depi 1995, jan w ap gade la, ok. Yo gen anpil mak menm jan avèk premye a, ok, e yo vann an gwo tou. Donk, ou pral anrejistre avèk yo kòm yon businessman. Ranpli fòmilè a, epi etabli kontak avèk yo, poze yo kesyon kijan w ap jwenn machandiz ou, e kijan de fòm ke yo pran pèman, ok? Dolce Gabbana, Calvin Klein, Bulgari, Christian Dior, Yves Saint Laurent, Burberry, Guerlain, tout gwo mak e gwo designer mak, gwo pafen. Donk sa vle di ou ka achte an gwo nan men yo. Twazyèm lòt kote se Max Aroma. Yo gon seri de bèl boutèy. Bon, m gen e sa yo vrèman e damn, time e se tout. Ou konprann? E Max Aroma, yo gon seri de koleksyon ke yo pa jwenn fasil yo menm. Ok? Yo gon seri de koleksyon ke yo pa jwenn fasil. Damn! So, yo vann an gwo, yo vann an gwo, se menm bagay lan, yo fè dropship, yo vann a, e moun k ap fè biznis dropshipping yo ka fè sa avè w, e yo vann an gwo tou. So, affiliate program tou, yo genyen. Sa vle di affiliate program nan, se ke se yon lyen yo ba ou si w gen yon website, channel, yo ba w met sou li pandan videyo ap pase, donk ou ka fè ti kòb, paske w ap, reklam yo ap moute nan videyo. So, li enteresan. Max Orama, yo gen yon pakèt gam. Yo gen yon pakèt gam, yo gen pwodui, yo menm yo gen pwodui pou po, yo gen pwodui pou skincare, e yo gen lòt fragrans, kòti, pou, yo gen testè pou fi, yo gen, bon, ou kapab wè l ou menm, ou kapab ou menm fè, di a kisa w pral kòmanse. Katriyèm kote, se Fragrance Net, yon lòt konpayi ankò nan New York. Yon lòt konpayi ankò nan New York, yo gon pakèt gam de parfum ki enteresan e yo bay yo a bon pri. Yo bay yo a bon pri. So, ou wè li, yo gen gift card, e alò gift set, yo gen gift set, di jeu de parfum card, men savon, krèm, sa di ti pakèt, just, ou menm ou ka wè nan kisa w pral rantre, kisa ou ka vann pi byen, e ke ou dwa rantre nan biznis sa a avèk yo tou. Ou pa oblije gen e fè biznis sa tout on sèl kou. On sèl sifi sèlman pou yo. Youn nan grenn konpayi sa, paske ou pap ka achte, paske se yon seri de gwo gwo warehouse yo ye, yo gen anpil bagay lakay yo. E senkyèm konpayi m ap prezante nou, ok, se Nadanson. Nadanson yo menm, yo vann tout gwo mak nou konnen yo. Se yon fanmi ki posede biznis la. Se yon fanmi endyen. N ap gade la men yo. Ok. Papa, pitit, e pitit fi, pitit gason. So, yo jere biznis sa, yo toujou make sure ke yo bay bon sèvis pou yo kapab kenbe kliyan. Youn nan bagay ki fè ki enteresan, se ke yo menm, yo fè training. Yo fè training sou sa y ap vann yo, sa di sou parfum. Si ou menm ou pa t gen yon laj konesans sou parfum, w ap vin konn plis avèk yo lè w anrejistre pou pran, kòmsi m ta di w, e ti fòmasyon oubyen event ke yo fè. Donk sa enteresan. Lè w gade la, vwala. Tout sa yo, mak sa yo prezante, yo vann yo. Jean Paul Gaultier, J-Lo, Jimmy Choo, tout se yon seri de parfum ki trè vann sou mache a. E ke ou wè yo tout kote. So, e yo vann yon seri de parfum hard to find, sa vle di difisil pou jwenn. Yo vann yo tou. Ok, Prada. Donk, sa vle di gen afè. Jan m di nou, se yon biznis ki kòmsi ki enteresan, se ke pwodui sa yo, e yo, lè w ap vann yo, yo p ap ekspire. Donk, yo fasil pou pote, yo fasil pou pote e yo ekoule nenpòt kote. Donk, ke se kèlkeswa kote w ye. Donk, sa vle di ke lè w ap vann yo, pase moun yo, zanmi w, sa depan. Ou konprann sa m di w la la? Ou frekante moun ki santi bon, yo toujou renmen santi bon, renmen abiye, bagay sa yo, bay kado, bon, men peryòd kado pral rive la, sa vle di ke ou pa ka pa vann bagay sa. Se yon lajan lan ou p ap pèdi l. Ok, depi bagay pa, dayè, parfum se yon bagay, e, ou wè, imajine w, ou ka mete l nan dwoum, ou voye l Ayiti, yon dwoum ap pran yon pakèt, ou konprann, yon pakèt, e yo p ap kraze, sitou si w itilize dwoum an metal, e pa dwoum plastik, donk sa vle di ou pa ka pa fè kòb. Donk, e se la videyo ap fini, non pa m se Gary Laguerre, videyo sa a nou ensiste plis sou biznis, kijan pou fè biznis, nou pa pale de biznis, fè djòlè de biznis, men nou moutre w ki bò, ki kote pou jwenn machandiz e ki konbe kòb ou ka fè sou yo. Donk, pataje chanèl sa a avèk zanmi w, e n ap pote lòt videyo toujou sou biznis, ok? N ap toujou gen videyo sou biznis, menm lè dèfwa nou fon ti ale sou lòt, pale de bagay, men nou retounen se menm bagay la, se biznis, ok? Mèsi, à la prochaine.